Bonjou, bonswa. Fanmi, zanmi Moulin Estime yo. Sa fè lontan ke nou pa wè m sou chanèl la. Gen moun k ap di konsa, and then se videyo m te fè lontan ke y ap gade, yo bezwen, yo sesi, yo sela. Bon, m pa ka di ke nou byen nan moman, paske m konnen tout Ayisyen an dèy nan moman la pou lanmò Mikaben nan, pou lanmò Mika. M konnen sa. Men, m toujou konnen m toujou pote plis videyo konsèy sou chanèl la. Jodi an, m deside pote yon konsèy pou nou, pou tout moun ki ap gade videyo sa. Epi pa bliye pataje videyo a, voye l bay yon fanmi w avèk yon zanmi w. Epi mwen vrèman kontan. Mwen wè atout mwen pa poste, m toujou gen moun k ap abòne avèk chanèl la. M apresye sa. Toujou pataje videyo yo, voye bay yon fanmi avèk yon zanmi. M pote yon konsèy pou nou. Paske nou toujou konnen m toujou konn pot konsèy pou nou sou chanèl la. Jodi a m pote yon konsèy pou nou de afè lanmò Mikaben nan. Tankou Mikaben se yon moun ki pa t janm te nan, kòman m ta di sa, nan bif, nan anyen, nan yo di, nan yo fè, nan tout bagay sa yo. Ou wè li byen avèk tout atis yo nèt. E kounye a w ap wè tout atis ayisyen ap poste l, tout atis ayisyen ou wè kankou yo te fè mizik ansanm, oubyen yo te nan estidyo ansanm, oubyen yo te gen yon pwojè ansanm, yo t ap fè. Men sa ki etranj lan, nou fè lanmò a tankou fè twòp zen. Nou fè lanmò a fè twòp patati patata. Moun ki pou mouri, pou nou fè lanmò a fè bri konsa, li poko mouri, ok? Li poko mouri, tann lè l mouri, n a fè manti sou moun, n a di se moun sesi, moun se lòt. Bon, sa k fè m di manti sou moun, paske yo di plizyè moun, yo di plizyè bagay, yo pa di yon sèl moun. Si moun nan pa t konn nan yo di nan zen nan pale anpil, n ap di nanm ni repoze an pè. Depi n ap pede site non moun, n ap sesi, n ap sela. Si l pa t renmen sa lè l te, kankou lè l te vivan, lè l mouri a, li p ap renmen sa. N ap di nanm ni poze an pè. Pou mwen menm ke se pa yon bon bagay n ap di. Se pa yon bon bagay li ye. Paske moun nan pa t yon moun ki te woy woy. Nou pa sipoze fè bagay yon woy woy nan tankou nan fè manti sou moun, nan di se moun, nan di se sesi, se djaz, se sela. Ok, menm si e te yon moun ki te fè l, sa se moun nan avèk Bondye epi Mika ki konnen. Tankou nou gen dwa pran pòz kankou n ap di moun nan sesi, depi se pa moun nan, se detwi n ap detwi l. Ayisyen gon mòd yo renmen detwi moun, nou panse lè n ap di sa, li pa bon pou moun nan, li pa bon pou sante l, li pa bon pou li. Fò nou sispann. E se sèlman demwazèl lan. Menm si se te li menm sa, se li menm ki konnen pou kisa. M pa wè pou ki rezon pou l ta fè sa. Kòm chak moun gen yon panse, but mwen m pa wè pou ki rezon pou l ta fè sa. Nou menm tou, nou sipoze kontwole bouch nou. M konnen Ayisyen, mwen menm m konnen fanmi m yo kijan de moun nou ye, kijan nou ka fè yon bagay, kijan nou ka di yon bagay, kijan nou ka bay yon bagay yon valè. Men, sa pou nou fè a, kontinye fè l. Mwen renmen sa. Menm si gen anpil moun k ap di konsa, oh, moun pa konn poste moun, moun pa konn bay atis yo valè. Si Ayisyen pa t bay atis valè, atis yo pa t ap rive kote yo ye a. Gen anpil moun k ap di sa, se paske yo pa konprann. Nan tout peyi, tout timoun gen telefòn, tout timoun gen entènèt, yo ka fè sa yo vle tout kote. Yo ka toujou poste moun. Nou gen dwa wè moun ki ta renmen poste l lan, li pa gen telefòn, swa li pa gen entènèt. Nou pa, Ayiti pa yon peyi pou m ta di, pou moun ta kapab fè tout bagay sa yo pou atis. Men sa pou Ayisyen fè pou atis lan, sa pou Ayisyen fè pou yo a, li fè l. Ayisyen konn rete grangou l ap prete kòb pou l al nan bal. E pa sipòte l sipòte atis lan la toujou? Moun nan ap achte kredi pou l ka fwe pou l ale nan bal Ayisyen. E pa sipòte l sipòte nou. Kòman sipò a ye? Se lè w poste moun nan? Se sa, se lè w pa lè w poste moun nan sèlman w ba l sipò. Gad videyo moun nan se sipòte w sipòte l. Sa m pi pa renmen nan Ayisyen se lè y ap detwi atis yo. Y ap ekri sa yo pa konnen sou atis yo, y ap sesi, y ap sela, se sa ki pa bon. Men Ayisyen sipòte atis. Ayisyen Fednaelle te sesi, te sela, tout menm atis te konn ap di konsa, oh, kot sa y ap fè twòp bagay pou li, gade sa y ap fè pou li. Lè sa mwen m pa di anyen, lè sa, paske mwen, li pa bon. Si yon moun fè yon bagay pou yon fanatik fè yon bagay pou yon atis, ke li bon, nou sipoze kontan sa, epi menm nou menm ankò k ap di ke Ayisyen pa sipòte atis, Ayisyen pa sipòte, Ayisyen pa sipòte mezanmi. Kòman nou t ap ye? Mwen ki mwen, Ayisyen sipòte m nan ti bout videyo m yo. Lè m fè yo, yo like, yo pataje, yo fè anpil bagay. Atout mwen pa lage videyo, abòne m ap monte. Pou sa, yo gen dwa pa sipòte moun nan jan pou yo ta sipòte l, yo gen dwa pa fè sa pou yo ta fè. Men ou fè videyo, moun nan gade, li pataje. Kisa pou yo ta fè ankò? Gen moun ki pa renmen poste moun. Paske depi ou poste yon moun, tankou lòt moun nan gen pwoblèm. Ou jis pa poste, mwen m poko janm poste pyès atis sou paj mwen. M gen dwa ap fè yon TikTok, m pran atis, men tankou poste yon atis yon kote pou di tèl bagay de atis la, m poko janm fè sa, men m toujou gen atis ke m sipòte, m gade videyo yo, m al nan bal, m al nan pwogram, m sesi, m sela, m like videyo yo, tout sa se ankouraje m ankouraje atis lan. Moun sèlman pou nou detwi nan kominote ayisyen an, se moun k ap di move pawòl sou moun, sou atis yo, moun k ap detwi atis yo. Menm si ou te pou atis sa, pa detwi atis ki anfas li an. Pouse atis ou a moute pi wo, pouse moun ou renmen an moute pi wo. Pa bezwen ap detwi lòt lan, fè manti sou lòt lan pou yo ka konnen lòt lan pa bon, di sa w pa konnen, sa k pa bon sou moun nan, epi pou ka moute lòt lan. Majorite moun gen pwoblèm sa, depi w wè yo pa renmen w, tout sa w fè pa bon. Men moun yo renmen an, tout sa moun nan fè, li bon. Mwen m son moun, menm si w wè m pa renmen yon moun, dayè m pako konn moun m pa renmen. Menm si m apresye yon moun plis ke yon lòt, m toujou tankou fè, lè yon moun fè yon bagay m pa kouri kritike l non, oubyen lòt la fè yon bagay m pa kritike l ke moun pa m nan si l te fè l li pa t ap bon. M jis tankou wè kisa moun nan fè li bon, kisa l fè li pa bon, sa l fè m renmen. Pa gon sa moun fè li pa bon. Depi l bon pou moun nan, li sipoze bon. Kisa moun nan fè ke m renmen, kisa l fè ke m pa renmen. M pako janm, janm, janm di yon bagay mal de yon atis. Li gen dwa fè yon mizik, moun va di, mizik sa pa rive sou mwen. Men si mizik sa rive sou mwen, m ka tande l plizyè fwa pou m kapab sipòte. M toujou fokis, m toujou ap gade se nan paj li an menm pou m ale, pou m al tande mizik lan. Paske gen anpil moun ki kopye bagay atis yo, pou yo ka fè vi oubyen pou yo ka fè kòb. Mwen m toujou make sure m ale sou paj atis lan menm pou l ka bagay. Epi yon bagay m t ap di nou ankò, make sure n ale sou bon paj Mikaben nan. Gade videyo yo, si nou potko abòne, abòne. Paske m tande gen moun k ap di konsa, oh Mikaben mouri e kounye a moun ap abòne. Pa okipe moun yo, se kounye a pou n al abòne avèk chanèl Mikaben nan pou nou ede madanm ni avèk timoun yo. Paske depi nou abòne nou ap tande mizik, YouTube ap toujou peye Mikaben. Al sou Instagram li, ale tout kote li ye yo. Toujou like videyo, toujou kòmante, toujou pataje videyo li yo. Pou sa ka rive, pou l ka, sa nou potko jwenn nan, sa nou potko ba li an pou madanm ni ak pitit li ka jwenn li. Li fè pou ka bay kòb. Menm si w pa ka bay, sa m di w lan fè l. Al sou chanèl Mikaben nan, pataje videyo, like, abòne, kòmante. Pa bliye sa m di nou an, l ap ede Mika, l ap ede madan Mika avèk pitit Mika yo. Sa se sa pou nou fè. Ok, mwen ap di yon gran mèsi avèk moun ki pral abòne avèk chanèl Mika, epi pataje videyo m, epi abòne avè m tou, epi al abòne a Mika, tande mizik li yo, pou nou ka ede fanmi li, menm si nou pa genyen pou nou bay nan sa k ap fèt la. Ok, mwen ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki tande m yo, tout moun ki pral fè sa m di yo, epi ba n ap wè yon lòt videyo. Mwen panse kounye a mwen ap chanje, mwen ap chanje sa. Mwen ap toujou fè videyo pou nou. Mwen ap toujou fè l, menm si nou pa wè views ni sou chanèl lan, mwen menm m ap toujou fè videyo a. M fè yon videyo avèk pitit mwen an, m pa konn ki videyo m lage avan, oubyen si se videyo sa, oubyen si se videyo m fè avèk pitit mwen an, m ap lage yon videyo kanmenm. Swa sa oubyen sa m fè avèk pitit mwen an. Abòne, pataje. M ap toujou la kite bèl ti videyo pou nou, mwen menm avèk pitit mwen an. Mwen avèk ti gason m nan, se nou menm ki pral sou chanèl la plis, ok? Bye. N ap wè nan yon lòt videyo. Se zanmi pa w, Moulin Estime ki te lakay ou nan moman. Iya, eya, eya, eya. Ok.